Nou pati nou trè prese, sa depann de lè ou pral gade videyo sa, nou sou chanèl manman penba se Black Pierre, nou konnen wadèvè enfòmasyon kap pase nan peyi Dayiti atravè lemond, Black Hero la li menm poul pote dè enfòmasyon, gwo nouvèl, sezisman kap pase nan peyi Dayiti. Nou konnen kòman sa ye pa bò isit lakay nou, se lakay nou ki gen anpil sotiz, se lakay nou ki gen move nouvèl, move sitiyasyon k ap fè laktyalite nan peyi Dayiti. Nou pati, nou trè prese, jodi a nou konnen se 14 novanm 2021, Black Pierre antre lakay nou pou gwo enfòmasyon, pou gwo jounal k ap fè laktyalite nan peyi Dayiti. Kote nou aprann konnen dapre enfòmasyon ti mesye 400 mawozo yo t ap soti, men mezanmi nou pa konn kote nèg sa yo ta prale paske plèn nan se pou yo. Lè yo vle frape lestomak yo, yo frape lestomak yo. Nèg sa yo konnen se bondye latè yo ye, yo pa gen kras moun respè paske yo fè sa yo vle nan sosyete a, yo soti lè yo vle, yo tire bal lè yo vle, yo kraze polisye lè yo vle, yo menm yo pa reflechi, yo kidnape moun lè yo vle, yo pa. Yo fè sa yo vle anndan yon peyi. Se konsa, dapre enfòmasyon nou gen la, gwo nouvèl nan bon jan ti mamit, nou aprann konnen nèg sa yo t ap soti, nou pa konn kote yo ta prale, si se vòlè yo ta pral vòlè, si se kidnapin yo ta pral fè. Ebyen, nèg yo fè rankont avèk lapolis, kote nèg sa yo te pete kout bal sou lapolis, lapolis te pete kout bal sou yo, men Bondye di li lè li tan, anpil nan ti mesye baz 400 mawozo sa yo, genyen ki blese, genyen ki tonbe anba bal, dapre enfòmasyon nou gen la, Lanmò 100 jou ta sanble li pran bal, men nou pa konnen kote li pran bal sa, kibò misye ye, kibò l ap soufri, paske ta sanble Lanmò 100 jou li menm li pran bal, se chèf gwoup 400 mawozo mezanmi. Se konsa bagay yo ye, dapre nèg sa yo, yo konnen pa gen pou yo, depi w ap fè, gen yon jou kanmenm jou pa w la ap rive, pa gen anyen ki etènèl, se konsa pwoblèm sa yo ye mezanmi, dapre nèg sa yo, yo konnen se yo menm ki Bondye latè, se yo menm ki gen pouvwa nan men yo, pa gen anyen ki ka fè yo, lè yo vle frape lestomak yo, yo frape lestomak yo, lè yo vle, paske depi lafwadenyè a, nou aprann konnen. Gwoup 400 Mawozo te kidnape 17 misyonè ameriken kote li t ap mande, li t ap negosye 17 milyon de dola vèt an ameriken. Men nou konnen Leta ameriken pa konn negosye avèk bandi vre sa, yo pa konn negosye avèk bandi. Ou konprann? Yo pa konn negosye avèk bandi. Daprè enfòmasyon nou jwenn ta sanble leta nan peyi Dayiti nan sitirans a ti mesye sa yo, nou konnen kòb la si tèlman gwo nèg yo di yo tap chanje goud an dola pou yo te kapab delibere 17 misyonè ameriken sa yo. Se konsa nouvèl yo ye, se konsa bagay yo grav nan peyi Dayiti. Map di nou sa, Leta nan peyi Dayiti yo sitirè paske se yon sitirans ki gen nan pwoblèm peyi sa, paske a chak kidnapin k ap fèt, toujou gen yon men kache ladan l vre, toujou gen yon gwo chèf, ki toujou gen yon gwo otorite ki ladan l. Kouman w te ka panse pou w ta di w ap negosye lajan avèk yon bandi, kote yon bandi k ap triyonfe nan yon peyi, kote yon bandi ki pa gade lavi moun pou anyen, Kounye a daprè enfòmasyon nou konnen, pliske ameriken ta vle di yo pap reponn 17 milyon de dola, kounye a li menm chèf deta yo pran desizyon yo, y ap chanje goud an dola pou yo konplete 17 milyon de dola pou yo bay Lamò 100 jou li menm. Ebyen se konsa bagay yo ye nan la repiblik mezanmi se konsa bagay yo ye ta sanble ti mesye 400 mawozo yo pran bal anpil leta e kout bal chante lapolis fè rechanj avèk ti mesye bal baz 400 mawozo yo la mezanmi se gwo nouvèl kap fè laktyalite nan peyi dayiti nou gen bèl papa m chèf Izo kap dirije vilaj de Dye, dapre li menm li di w li gen zam pou l eklate wadèvè cha lapolis k ap vini, li prepare pou tout lapolis, li gen bagay nan men n pou tout lapolis. Dapre li menm, lapolis pa ka parèt devan n, paske yo gen gwo zam nan men yo vre, yo gen gwo zam fannfwa nan men yo vre. Nèg sa yo gen men kache, nèg sa yo gen gwo senatè, yo gen gwo minis, yo gen gwo depite k ap esponsorize nèg sa yo, mezanmi. Se konsa bagay yo ye, se konsa nouvèl yo tris nan peyi Dayiti. La nou pa konn ki bout pou nou manyen ankò, paske nou di, nou wè nou rive nan dènye rès bout nan peyi sa. Nan ti tan sa, pou 2021 sa, papa Bondye, se pwoblèm sou pwoblèm, pwoblèm sou pwoblèm. Ou lopital an Ayiti, ou pa an sekirite, w ap manje, ou pa an sekirite, ou pral lopital, ou pa an sekirite, ou nan lekòl, ou pa an sekirite, paske nou wè se yon pwoblèm de ensekirite k ap vale tèren nan peyi Dayiti. Se konsa bagay yo ye, mezanmi. Alò la, nou pa konnen kote Lanmò 100 jou li menm, paske nou aprann konnen Lanmò 100 jou li pran bal, anpil kout bal t ap chante nan Kwadèboukè. Se konsa bagay yo ye. Si lapolis ta pran desizyon vrèman, yo t ap travay vrèman, yo pran desizyon yo vrèman, t ap gen yon souf nan peyi Dayiti. Daprè enfòmasyon nou konnen, yo jwenn anpil mayo lapolis, anpil inifòm lapolis nan machin ti mesye sa yo. Èske kòman mayo sa yo te fè la? Kòman rechanj sa yo te fè la? Paske.